E ou pa kenbe m menm? Oh. Ou tou pral touye tèt ou pou m kenbe w boy. Boy, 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 boy. Boy, boy, sa w gen w ap kouri konsa nèg? Sa ki nan kò m la menm? Oh, sa w gen w ap kouri konsa nèg? Boy, kanpe pou pale avè m monchè men, sa w gen menm? Kote kou menm tout kote m fè ou toujou nan mouda m, kilè e kèk yon e menm? Non m w ap kouri, w ap pran yon traje pou ou menm, sa k pase? Monchè, kòm e patnè m ou ye, ban m esplike w menm. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pale avè m menm. Mwen avan yo wè m. Afè koze 220 mil goud la m te gate a. Kounye a la m al jwenn madanm mwen, madanm mwen pa vle resevwa m. Ou konnen m renmen fanm lan, e fanm lan renmen m tou. Ay depi l pa vle resevwa m la, m gentan wè lavi a p ap gen sans san li. E kounye a kote w pral la? Ou oblije lage tèt mwen, ou pa m tiye tèt mwen m fin ansanm. E ou pa kenbe m menm? Oh! Ou tou pral touye tèt ou pou m kenbe w boy. Wè ou malveyan w ye.